Salut tout fanatik Tantann antre nou kòman nou ye sa kap fèt. Nap salye tout moun ki bèl e byen branche chanèl la kap gad videyo sa. Videyo sa map potel zanmim m konseyew gadel kòmansman jiska lafen sitou pou medam yo. Videyo sa pral gen anpil bèl ti bagay ladan ki enpòtan enpòtan. Pandan se tan m pral montre w yon senp ti opsyon ou pat konnen nan telefòn ou, yon paramèt anplis ou pat konnen anndan telefòn w ap itilize a. Moun ki pa konn fè ID yo souple, sitou pou medam yo videyo sa plis pou nou, pou nou enpeche lè telefòn nou bloke, pou nou debloke l sanl pa gen ID. Ok. Nou pral swiv videyo sa. Mesye yo, videyo sa pou nou. Medam yo, videyo sa pou nou. Mesye kap mete kòd sou telefòn nou pou ti boubout la pa konnen. Medam kap mete kòd an kachèt pou ti boubout la pa konnen. Lè yon diskisyon pete l sezi l nan men w. Ou pa vle ba l kòd la, l resèt li, ID bloke l. Enben zanmi m pral montre w kisa pou fè, menm lè w te gen ID sou telefòn nan l reset, ID a pa gen dwa bloke l, jamè! Ann swiv videyo sa, ok. Devlopman telefòn. La nou pral devlope telefòn nan, ou te mèt gen ID sou li, ou reset li, li pa ka bloke. Ou pral nan paramèt. Ok, nap swiv zantann. M pran paramèt. Paramèt. Ok. La pou nou nap chache. Ok. La nou wè nan telefòn nan. Kòm chak telefòn diferant fason anndan paramèt lan. La gen telefòn lè w antre nan paramèt la se anba nèt la ou pral chache wap jwenn kote li make about phone oubyen li make à propos du téléphone sa pral depan de lang li ye a. Nap gade. La sa son on blue smartphone. Wè l? Yon blue smartphone. La lè m antre nan paramèt la li banm about device. Ok. Ale di, à propos de téléphone. Nou antre nan about device oubyen about phone. Nou klike. Ok, lè w fin klike nan about phone, nou prale, l al ba w enfòmasyon. Telefòn sa. Ok, eskize m, touch lan pat mache. Ou fin antre, la ou pral chache pou nou, wap jwenn, wè, nimewo de bouy, oubyen nimewo di telefòn, m pa konnen, sa pral depan. Chak ka ba w li yon fason. Li te mèt sou lang franse, li ka ba w li yon fason, wè. Nimewo di telefòn, sa wap fè pou nou pou devlope telefòn sa, wap pran dwat ou. Wap klike sou nimewo di telefòn pandan 4 fwa. Wè, nou prale. 1, 2, 3, 4. Wè l? La, ou pral devlope telefòn sa. Li pral ba w yon opsyon anplis ou pat, li pat genyen. Ok. Ban m chache kote l vin, kote l al lage opsyon an la. Ban m chache l pou nou. Ou wè lè m fin ouvè l m antre anlè a la, ou wè kote l vin ba w l kounye a yon lòt fason? A propos du téléphone, ou wè l? Ok, nou pral chache sa m sot devlope a pou m montre w li. Bon, menm pou mwen, telefòn sa se tèlman fòkè, m poko ka wè kote l lage opsyon de devlopman. N ap sòti. Opsyon de devlopman. Ok, la m wè paramèt anplis, n ap antre nan paramèt anplis lan. Ok, nou wè kote l lage opsyon de devlopman. Sa vle di telefòn nan pa t gen opsyon sa ladan. Se pandan w al teke nimewo debouy lan, ou teke l pandan 4 fwa, y ap di w vous êtes un développeur. Ok, men opsyon de devlopè a, sa w sot devlope a. Ou antre ladan. Ok, lè w fin antre nan opsyon de devlopman, sa w ap fè pou nou, la wè yo di w, wè, deverrouyage, wè, OIM. W ap aktive ti klòch anlè a pou ka, la wè m pa ka, w ap aktive ti klòch anlè a. Kèt telefòn sa renmen friz men. Ok, m aktive ti klòch la anlè a. Ok, kounya m aktive, li ban m aksè, m aktive sa. La w al desann men manman koze a. W ap devlope USB deboning. Wè l, USB. Oubyen deboning USB ou koche l. La, ou koche l ou aktive. Ok, ou aktive. Depi ou fin aktive l la, ou fini, telefòn sa ou te mèt te met yon kòd sou li ou bliye l, ou mèt resèt li kè pòpòz. W ap fin resèt li, w ap demare l alèz, li p ap mande w ID. W ap ka demare l. Ok. Kòm anndan telefòn sa se yon telefòn ki fòkè, pou m ka fè nou konprann pi byen, sitou pou medam yo, m pral eseye fè l sou yon lòt telefòn pou ka wè l pi byen. M eseye pran yon lòt telefòn. Ok, m antre nan paramèt. Paramèt. M desann. Desann, ok. Wè la, li di m about phone. Premye fwa lè m te antre nan lòt telefòn nan, nan paramèt la, li te ban m about phone nan anlè isit. Sa li menm li ban mwen l anba nèt. Wè. About phone. M antre nan about phone. Lè m rive nan about phone, la e la w jwenn tout enfòmasyon de telefòn nan, ou wè non telefòn nan, modèl li ye a, men modèl la la. Enfòmasyon de lojisyèl yo, ou jwenn tout la. Kounye a la w ap chache, wè, wè se, ok, la ou pral klike. Wè la, li ba ou l yon lòt fason. Wè la, li ba w build number. W ap klike sou build number pandan 4 fwa pou nou. Wè l, 1, 2, byen rapid. Wè sa yo di m? M deja yon devlopè, wè l. Ok. Kounye a, m pral chache opsyon de devlopman. M re back. M re back, ok. Opsyon de devlopman, li vin parèt anlè about phone nan. Talè ou te wè about phone, ou pa t wè opsyon de devlopman. Enben, se opsyon sa l te gen anplis ou pa t konnen l. Ou antre ladan. Lè w fin antre ladan, ou jwenn li di w USB demoning, ou koche l, ou aktive l. Ok. Depi w fè sa, zanmi m, ID pa gen dwa bloke telefòn ou. Ou te mèt met yon kòd sou li, ou te bliye l. E si w ta jwenn telefòn sa atè, li te gen yon kòd sou li, depi mèt li te gentan fè tout bagay sa yo ladan, lè w resèt li, w ap jwenn li pa gen ID. E telefòn pa itilize san ID nan moman an. Paske fò l gen yon ID sou li pou live sou entènèt, fè sa w vle sou Play Store. Ok zanmi m, se video sa m te pote pou ou. Ou menm ki renmen video a, ba l yon like, pataje l. Si w potko abòne, fè sa. Se te zanmi w Tantann ki t ap sèvi w. Babay, a la pwochèn pou yon lòt video zanmi m.